Pou sa m te fè w pa t bon. Cheri, mwen regrèt franchman. Mete jenou m atè. Kounye a m resi wè klè. T ap koute vye zanmi. Gade jodi a m ap soufri. Si w gen yon moun ki renmen w, ki vle viv avè w. Se kenbe l, kenbe fò. Si w gen yon moun ki p ap twonpe w, ki la k ap pwoteje w. Se kenbe l fò, paske se lè l fin ale, ou pral wè s on gwo wòl li te jwe. Mwen di se lè l fin ale, ou pral wè jan li manke w. Dèfwa se lè l fin ale, ou tonbe kriye, ou mande pou l padone w. Tandiske n te ka fè on ti pale, pou n te fikse tout sa ki deranje. Mwen di jodi a cheri, mwen vin reyalize ke se ou k te nan enterè m, se ou k te pare pou soufri pou mwen. Mwen si w wè m ap souri, di w ke mwen geri, andan kè m ap di l pa fini. Baby, m ap di w sorry. Si w gen yon moun ki renmen w, ki vle viv avè w, yeah, yeah. Si w gen yon moun ki p ap twonpe w, ki la k ap pwoteje w. Facebook, Facebook. N ap di bonswa. N ap di bonjou, hein. Sa depann de kilè ou pral tande cho sa. Sa depann de kilè ou pral gade l tou, hein. Paske gen bagay pou gade, hein. Atansyon. Flip Show with DJ Gucci, the one only. Baby, m sonje. Sa se yon lòt Talent Spotlight Show, hein. N ap pral mete evidans, n ap pral mete an evidans, hein, aswè a anpil atis ki soti nan Tomasik, hein. Tomasik an evidans ce soir. Atansyon. Tout moun Tomasik rasanble, rele youn di lòt. Ahan. Si w konn kiyès k ap chante la, ou mèt kòmanse fè kòmantè yo, hein. Tomasik an evidans, hein. Talent Spotlight. Men si m ta di w jan m pa ka viv, oh, oh. Leve l ale. Atansyon. Cheri, se fòt mwen, wi. Il faut dire très bien, au keyboard, c'est l'excellent keyboardiste Rudy Delpé, hein. C'est lui qui a produit, se misye ki pwodui track sa tou. Kenbe l fò. Atansyon. Flip Mode Show with DJ Gucci. Talent Spotlight tonight. Another one. Another one. Leve l ale. Ah oui, ah oui. Sa se te youn nan mizik ke mwen genyen sou web la. Èske w konprann? Avan tou, n ap tou salye tout moun ki la, tout moun ki pral vini. Nou konnen moun yo pran ti tan pou yo rasanble, se pa grav. Nou mèt gon grenn moun, nou mèt pa gen moun, n ap lage show a. Paske nou konnen gen tout moun y ap vin rejwenn nou, èske w konprann? E au cours de route. Jan nou wè la, se yon lòt show ki se Talent Spotlight. So, m panse dènye show m te fè ki te rele Talent Spotlight, ki te jwenn anpil vizibilite. Gen anpil moun ki te renmen, èske w konprann, e content la, èske w konprann, ki te renmen ide a. So, m pa kwè m sipoze lage sa. Men aswè a la, m vle fè yon lòt bagay. Èske w konprann? M vle fè yon lòt bagay byen rapid. E talent spotlight sa, li pral espesyalman dedye avèk tout Tomasikwa, Tomasikwaz. Èske w konprann? K ap al gade show sa la. Nou konnen y ap vini. Èske w konprann? Nou p ap fè tèt cho. But yeah, nou pral mete yon seri de atis an evidans. Majorite sa nou pral jwe yo la, se pwodui Tomasik ke yo pral ye. Ok? Majorite sa nou pral jwe yo la, se pwodui Tomasik. Kòmanse avèk Kenbe l Fò, ki se mwen menm w ap gade la, yeah, se mwen ki t ap chante la. Okontrè, lè sa a, m t ap aprann chante, m potko konn chante vrèman, èske w konprann? E se yon bagay, se yon mizik ki fèt prèske, ou konprann, e Roody Delpé, Roody Delpé, misye gen yon albòm deyò kounye a la, al tcheke l, misye se yon talantye, èske w konprann? Misye se yon gwo mizisyen, se misye ki fè mizik sa de la tête aux pieds. Pawòl, lyrics, you know, instrumental, tout bagay nèt. Roody Delpé, misye just voye sa ban mwen. Bon, sa w ap tande a la, se lakay mwen sèlman m fè l, m mete vokal, tout bagay sa yo. M pa t janm gen chans pase nan studio nòmal. M panse ke m t ap sonnen twò byen. Èske w konprann, pou m al nan lòt studio avè l. But anyway, jan nou di a, se Tomasik an evidence tonight. Èske w konprann? Talent Spotlight ap kontinye. De la etan, n ap di tout moun yon gran mèsi. Si w la, n ap di w byenvni. Flip Mo Show, ou konn se konsa n fè l, nou just parèt. Lè n parèt, nou parèt an granmoun. Èske w konprann? Nou pa menm frape pòt moun, èske w konprann? Nou pa frape pòt, e nou just parèt, epi nou di ouvè baryè a pou nou. De tout fason, e sa n t ap fè la, ban m wè. M gon lòt atis la. Jako. Jako. Pitit Lespri Sen an. Oh. Santi m jennen lè paran m ap meprize. Pa sou anyen men yon jou sa va chanje. Pa vle fè lòt eksperyans paske se ou m renmen. Junel Jacob, nèg Tomasik ankò, hein. M panse non misye se te Japolino, hein, kòm non d'atis. Tout moun Tomasik, sa e show pa nou li ye, pataje l, hein. Sou tout paj Tomasik yo nèt. E Tomasik an evidans ce soir, let's go. Japolino, afè pa m, bon bagay. Alò, pou moun ki pa konn Jopolino, se ti frè Masnè Charles, hein, youn nan pi gwo atis Tomasik pa janm pwodui, hein. Let's go! Sa bon, Jopolino! Absans ou te toumante mwen. Mwen pa t panse l te ka non pèn san fen. Lè w te ale, w chifonnen lespri mwen. Gade kijan w kite on gwo vid nan mwen. Pa gen nouvèl ke nou renmen. Yo voye w lekòl Sendomeng. Yo ba w lajan, di w peye lekòl feblès. Alò sa se pou moun Tomasik, hein. Tout lès fanatik mwen yo, nou mèt branche, nou mèt share li. N ap fè yon bagay trè trè espesyal la pou ti zòn kote n soti a ki rele Tomasik. Valè majorite moun ki konnen m, yo konn ti vil sa m pa negosye l, hein. Yo konn ti vil sa, se yon ti vil ke m youn nan pi gwo sipèsta p genyen tou, hein. Tomasik cheri, let's go! Atis Jopolino, hein? Jutnel Charles, se pa Charles, hein, se Jacob. Atansyon. Talent Spotlight ap kontinye avèk Flipmo, hein, Flipmo Show. Youn nan show ki pi bèl nan moman sa la. Youn nan show ki pi clean. Se yo gen youn nan pi MC ki pi clean nan moman. Ki konn sa l ap fè, hein. Polino, let's go. Yo mache di m pa sou anyen, malgre sa w vle viv pou mwen. Men san ou menm lavi. Daprè sa m konprann, mizik sa se yon mizik ki pase lakay Nickenson Prud'homme. Yon fèy ka fennen. Ti Reji pase men sou li, hein. Lavi a te fin trennen, mizè. Youn nan gitaris New Look yo, youn nan gitaris New Look yo, m pa konn si se Tipi. Ay. Talent Spotlight ap kontinye, hein. Thomas Succès soir. Majorite atis ke m pral jwe la yo, pitit Tomasik yo ye. Let's go. Yo mèt pale, yo mèt di sa yo vle, mwen se yon plim a lank dò. Ayayay, sa ap pale la. Nan fon kè w yo pa ka efase. Le petit frère de Massin Charles, Joe Paulino, Judnel Jacob. Alò, ti vil bay atis, mesye. Ay. Zetwal mèt klere nan gran jounen, sa pa ka kraze lanmou, oh, oh. Li pa ka kraze. Atansyon. Junior, w a pase pran Jemens pou mwen. Judnel Jacob, Joe Paulino, m pa konn si se konsa atis la toujou rete konsa, hein. E konsa l toujou rele, hein. Zanmi m, byenvni nan show a, hein. Bon, evidans kounya la, e ou k ap fè nan moman. Atansyon. Joe Paulino, Judnel, byenvni, byenvni, fò m rejwe sa ankò, hein. E nou pa pre sa, sa. Ay, show pa nou li ye, ou konprann? Show pa moun Tomasik. Bring new music, hein. K ap gen videyo trè byento, hein. It's just like a preview, hein. Grand premiere, hein. Exclusivité, hein. Avèk Flip Mo Show. Exclusivité. Nou te de kou deyò, felen k ap plenyen tout la sent jounen. Le petit frère de Masner Charles. Tomasik nou konn sa k rele Masner Charles, pa vre? Vag lanmè. Atansyon. Atis Jacob la, lage non tit mizik la mwen kounya la, ok? Lage tit mizik anba live la pou mwen kounya. Atansyon. Ouh, mwen renmen gita, melodi gita yo bon, hein. Yo ba w lajan, di w peye lekòl, feblès ou pran l ou retounen. Feblès ou, feblès ou. Mèsi zanmi m, mèsi zanmi m. N ap koute kounya la Feblès ou, hein. Judnel Jacob, atis Joe Paulino. Misye ap fè bagay kèk jan, mesye. Misye gen mizik nan men l, wi. Atansyon, eksklizivite, hein, avèk Flip Mo Show. Let's go. E konsa w fè pwomosyon, hein. Eksklizivite. Feblès ou, feblès mwen, feblès nou. Ti kè m piti, ti mesye. Atansyon. Le konpa. Sanble Niki k ap jwe la, wi. Yo mache di m pa sou anyen, malgre sa w vle viv pou mwen, men san ou menm lavi m pran fen, tankou yon fèy k ap fennen. Pwoblèm lè. Feblès ou. Judenel Jacob. Nèg Tomasik, hein? Nèg pozitif. Atansyon. Ti boug sa bay twòp atis, mesye. Ti boug bay anpil bèl fanm, anpil bèl flannè, anpil sipèsta tou, hein. Tomasik chéri. Non, non, m pa detounen w. Li poko mouri, mesye. Pou mwen, l mouri, paske peyi sa, m wè peyi sa la. Bon, m genlè pa wè peyi sa ankò pou li Tomasik la, non. But still, I love you. Let's go. Yo mèt pale, yo mèt di sa yo vle, mwen se yon plim a lankre dò. Kèlanj mwen, atis show sa, atis Gucci, fanatik show sa. Alò pou m di fanatik, m di atis show a. Ou se atis show a tou wi, Kèlanj. M pral kòmanse mete w an evidans. Fè show nou bèl, fè show nou bèl, se show nou li ye, hein. Pataje l avèk tout gwoup Tomasik yo. Mete ti kè, mete ti kè. Talent Spotlight. Jobolino. Junior, w a pase pran Jemens pou mwen. Exclusivité next one. Tomasik chéri, nan wout m ap vini. Sa twò bon, sa twò bon, nou poko ka fini a sa. Exclusivité, hein. Feblès nou, hein, feblès ou. Se yon mizik k ap videyo klip trè byento, hein. Atis la ap choute nan moman. Siveye l, hein. YouTube. Flipmo Show ap gen eksklizivite videyo a tou, hein. Let's go! Ay. Sa ka danse, papa. Oh. Ou pa ta lage l konsa, atis. Sa twò bon. Alò, si w renmen sa k ap fèt la la, si w renmen mizik sa, m ap kòmanse kòmantè anba la. Ba atis la love la. Jidnel Jacob, Jopolino. Ba l love la anba live la. Mizè lavi pouse m pi lwen. Malgre paran w separe nou, men sa pa t anpeche w tounen. I like this one. Ok. Lalin mèt pran plas solèy, zetwal mèt klere nan gran jounen, sa pa ka kraze lanmou. Moun Tomasik cheri, pataje, pataje, pataje show a. Rele yon zanmi, rele yon fanmi kounye a. Di yo nou live. Tomasik an evidans. Yo mèt pale, yo mèt di sa yo vle, mwen se yon plim a lankre dò. A lankre dò, hein? Se yon plim a lankre dò. Bèl tèks. Jovolino. Respè. Lalin mèt pran plas solèy, zetwal. Lindsay, Lindsay Antoine, ti batè. Ou lage m, papa. Reziye m. Li pa ka kraze. Etènèl Junior, w a pase pran Jemens pou mwen. Ou tande koze? Thomasik chéri. Mèt di l pale, pale fò, pale fò, Tomasik. Ou mèt nonmen non l fò. Gon gouyad ladan, hein, la. Sa gon gouyad ladan. Ebyen la, se te atis lakay nou, atis peyi nou, atis vil nou an, ke nou renmen anpil la, ki se Tomasik. Bon kote m pase, men, m di w se nèg Tomasik m ye, nèg yo pa ka kwè. Nèg yo di, apa Tomasik te gen Jay-Z ladan, apa Tomasik te gen P. Diddy. Just kidding. Just kidding, y'all. But anyway, so, jis pou m fè n konnen ke ti vil sa se yon ti vil ki bay anpil talan, èske w konprann, anpil bèl moun. Nou gen Kèlanj, youn nan moun ki pa janm rate show sa depi nou moute. E se youn nan bagay ke m apresye tou paske nou pa gen orè, malgre nou pa gen orè, e depi nou fè sa nou moute, gen moun la ki pa lage nou. Jinel Jacob, Joe Paulino zanmi m, mizik sa pral fè malè. E videyo a, fò m la, papa. Videyo sa si m pa la, w ap gen, m pa konnen. W ap manke yon ti ekleraj, fò w mete m nan videyo a. Kèlanj! Ah, gade, fò m desann Florida vin wè w paske ou fanatik show sa twòp. Gen anpil moun m poko wè la. Bon, yo pral vini, yo pral vini. E Marin, Deb Marin, Deb Marin, bienvenue, welcome. We appreciate you for being here. E, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Junel, ou pa ka fè videyo sa san m pa la. Èske w konprann? Se mwen ki pral met dènye ti kal, ti rès, paske m konnen w pral byen pase, men ti rès ekleraj la, se mwen pou vin mete l, ou konprann, ti rès limyè a, jan nèg yo di a. De toute façon, welcome everybody. We appreciate your being here. So you could have been anywhere else. Ou te ka nenpòt, anba nenpòt lòt show, èske w konprann? Ap gade sa ou ke sipoze gade, but you choose to be here. Ou chwazi pou la avèk mwen, e sa fè m yon gran plezi. E n a pral kenbe w nan alèt la avèk de twa mizik byen rapid. Jan nou di a, se yon, sa nou rele talent spotlight. Nou pa, nou fon kite tout gwo mesye yo yon kote aswè a la, n ap pran yon seri de talan. Paske gen talan, gen lòt mizisyen, men gen lòt moun k ap fè bagay deyò a, èske w konprann? Men akoz jan biznis lan ale a, se yon biznis kote ke li redwi avèk yon ti gwoup, èske w konprann? Si se pa ou, si se pa, I mean, se kòmsi pa gen lòt moun ki egziste nan biznis sa. E de tout fason, nou p ap rete twòp, n ap kontinye avèk Talent Spotlight. Ban m wè sa m ta jwe la. Atansyon! Nou sot nan Junel Jacob. Ann al pran gran frè a. Nou sot nan ti frè a. N ap tou tonbe nan gran frè a. Deja di nou tonbe se sa e cho nou li ye. Separe l, separe l, separe l. Ahan. Rele machin nan, di machin nan kounye a la li an evidans. Atansyon. Machin Chala sou dènye albòm li an. Featuring la Reginald Cangé, hein. Bèl grenn mizik, bèl bagay nèt. Èske n te konn sa? Ah, nou pa t menm konn sa menm. Men atis la, men atis la. Masnè Charles, youn nan pi gwo atis Tomasik pa janm pwodui, hein. Basis serye tou, hein. N ap salye Denise, Denise, welcome. Bienvenidos. Bienvenida, bienvenido. I don't know how to say this in Spanish, eh? Talent Spotlight. Free Mo Show. We're doing something different. Pa bliye ou mèt share sa, hein? Ba nou ti kè, ba nou thumbs up. Si nou antre lakay ou pwòp, clean. I need you. Ah wi, ah wi, fè m bèl, fè m bèl, fè m bèl. Aha. Atansyon. Kounye a m konprann cho a. Il y a des fois m fè jalouzi. Masnèch la chante. Pou sa m wè ni sa m pa wè, wè. Se prekosyon ke m ape pran pou n pa kite. An verite, lè w bò kote m, pyès lòt fanm pa enterese. Jan m konnen vagabon. Thomasik an valè ce soir, hein. Tout sa n ap tande yo la, se pwodui Thomasik, hein. Oh, baby. I need you. I love you, I love you, I love you. Bèl as nan mic la, hein, sou mizik sa. Alo. Cheri, m bezwen w. Niki, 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 Niki. Konpa. Wa di m sa pou fè avè l, Reginald. Master Charles Reginald Cangé. Ayou Jean-Louis, welcome. Nou fon ti vire, nou tounen ankò. Konpa, konpa. Gadon djaz. Alò, nou pa ka kou avèk sa, hein. Jan nou di a, se sou sou atis Thomasik yo, hein. Tout sa k pral jwe la, se prèske nèg Thomasik, hein. Pou n pa kite. An verite, lè w bò kote m. Masnè Charles. Fanm pa enterese. Basis serye, konpozitè serye, chantè serye. Pase rès vi m avè. Alongside, alongside Pè Lach nan mic la. I need you. Ki se Reginald Cangé. I love you, I love you, I love you, baby. Cheri, m bezwen w. Wa di m sa pou fè avè l, Reginald. E ou konn sa w vle fè avè l. On ti prete m ni non. Master Charles Reginald Cangé. Niki pa fè sa. Nou fon ti vire, nou tounen ankò. Sony, Sony, Sony. Kote w te ye, zanmi m? Ou pa rete anreta ankò, wi. On elèv tèlman regilye. Thomasik en évidence ce soir, hein? Talent Spotlight. Masnè Charles. Alò, m pral jwe yon lòt mizik Masnè Charles la. Paske sa se mizik ke tout moun Thomasik sipoze chante, hein. Ay. Sou dènye albòm a Masnè Charles la, Platinum album, hein, Platinum album. Men Ayisyen chwazi pa tande l, hein. Mwen wè pèn ak tristès. Lespri w bezwen repo, cheri vini pou fè masaj. Alò sa e pa mizik li ye, mesye. Oh, baby. I need you, I need you, I need you. Sa e pa mizik li ye. I love Ti Sony, Talent Spotlight, show renmen an. Thomasik en évidence, hein. Let's go. Oh, baby. I need you, baby. Be with me. Thomasik. Say it again, Master Charles. Say it again. Thomasik, yeah. Vag lanmè. Master Charles, Lucie François, François Fidèle. Yo pase lwen men ki stil prezan. Si Maslo Charles pa diw, Charité pa diw, Tracy Charles pa diw, Vaga Breton konnen. Konnen mwen. Konnen mwen. Evans Fidèle pa diw, Bob Charles Pierre pa diw, Lucie François pa diw, Vaga Breton konnen. Oh, aïe li. Mon Thomasik chéri, fè cho nou bèl, se pou nou li ye. Konbyen moun ki sonje sa, hein? Moun Thomasik mwen yo. Vag lanmè. Yon ti kal souri. Masin Charles. Si m pa pale, si m pa eksplike w, ou p ap janm konnen. Mèsi anpil, Sony. Si m pa pale, Kontinye chofe, kontinye sipòte show a. Kontinye pataje. Kontinye kòmante. Atansyon! Yon ti kal souri. Se sa mwen te pe tann pou mwen te di w jan mwen renmen w, oh, oh, yeah. Gen de fwa pase devan mwen konn anvi di w sa, timidite mare pye mwen. Jodi a m jwenn yon chans pou mwen ka di w tou sa k nan kè m pou ou. Mwen fè jalouzi kare goumen pou ou toujou. Li te manke, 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 sèlman pou m deklare w. Kalanj pa enkyete w, n ap kenbe koneksyon, hein, n ap kenbe kontak, hein. E ke m ap fou. Fò m desann vin wè w, hein. E baz mwen depi Thomasik, hein. Atansyon. Haile. HP. N ap salye Denise ki toujou la avèk nou depi Dominican Republic, hein. From the top. Vag lanmè, hein? La grande époque de Thomasik. Lè Thomasik te Thomasik, hein? Lè Thomasik te Thomasik, mesye. Ou fin al nan foutbòl, la. Ou fin al gade Vasco ki vin chanpyon, hein? Ou fin gade, ou te vin gade m sou teren k ap fè bèl detant, hein? Antanke Vasco de Gama gadyen, nou fin chanpyon epi sa w tande a, bèl fèt, sal parasyal, vag lanmè, let's go! Men konpa. Depi mwen fanm sa m pè. M pè. Pete kouri. Se yon album ki pwodui lakay Nickerson Prud'homme, hein. Menm kan son bèl. Tout sa k ap fè la, se li genyen, hein. Kouri kanmenm. Ou konprann sa, Nicky? Album sa pwodui lakay Nickerson, hein. Nicky ap ede jèn lontan, mesye. Je vais pas faire la chronologie, ni la nostalgie. J'aime pas me souvenir en ordre. I've been in love with you. I've been Sonny, zanmi m. about you. Ou konprann bagay yo, piti. I didn't know how to. Ou konnen fò n fè animasyon, hein. Fò nou fè joke tou, hein. Je peux pas faire la chronologie, yeah, yeah, ni la nostalgie. J'aime pas me souvenir. M ap salye tout moun ki anba show a. Rete branche avèk nou. Nou gen lòt 30 minit ankò pou n pase, hein. Nou p ap fè sa twò long. Thomasik an evidans. Just got to let you know. Li sifi pou mwen ta di w kijan m renmen w. Pou mwen ka di w kisa m santi pou ou baby. Menm ti chanson sa sifi. Li sifi pou mwen pran san pou m eksplike w. Pou mwen ka di w kijan m renmen w. Si Mas nan Chal pa di w, Charite pa di w, Jwenn Mas nan Chal la. Pa ka pretann konnen. Konnen mwen, konnen, konnen mwen. Evens Fidel pa di w, Bob Charles Pierre pa di w, Mo Claude Germain Bob Charles Pierre, afè pa m. Konnen mwen. Evens Fidel, kote li mesye? Se toujou la avèk nou, wi. You gotta get to know. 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 You gotta get to know me. You gotta get to know me. And si Evens Charles pa di w, si Lydie François, maestro Vag Lanmè a lepòk, Tipo, tout moun konnen sou non Tipo, misye Kanada. Èske w konprann? Misye t ap site tout non grenn flannè, bèl flannè, ki te fè pati de gwoup Vag Lanmè, èske w konprann, ki t ap mennen Tomasik nan direksyon ki l te sipoze ale a, èske w konprann? Kounye a, di m pa gen Tomasik ankò. Se byen malere. Bon, pa gen Ayiti menm, se sa, pa gen peyi sa ankò, pa gen Ayiti. De tout fason, n ap, ann pran ti tan la byen rapid pou nou salye tout moun ki anba live la la. Byen rapid, byen rapid. Jinel Jacob, misye, premye mizik nou jwe talè a, dezyèm mizik, m panse ke se mizik misye, se youn nan atis ki gen nan Tomasik, Joe Paulino. Kerlange, n ap salye w, toujou la. Nou vrèman kontan ke w toujou la. Lindsay Antoine, batè pa m, batè nòmal, e man, look, man, m pa konnen sa w ap fè, men m pa tande w, m pa wè w. Nou gen pwojè, nou gen anpil lòt bagay pou n fè, èske w konprann? Trè, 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 trè pwochènman, n ap live, n ap gen pou n fè yon live, live, you know, akoustik. Ou mèt kòmanse al gade kote batri w ye, èske w konprann, siye batri w, paske m konnen l non tou, non bagay, mwen pousyè fin anvayi li. So, kòmanse al gade sa, ok. E n ap pale, n ap salye Deb, Deb, we really appreciate you for being here. E kiyès ankò, mezanmi? Kerlange, ki pa janm deplase, fanatik nou. Denise, depi Dominican Republic, nou, n ap salye w. Ayou Jean Louis, kontinye branche, kontinye branche. Sony, afè pa m. E, bon, Sony li menm, se yon elèv regilye ki pa janm rate show a menm. So, nou sot fè twa atis la ki soti Tomasik, men n ap pral repran yon lòt atis ankò ki te kòmanse show a, paske gen moun ki potko moute. E talè, talè, talè. Fò m ta repran sa, ok. E mwen k ap fè show a, fò m mete m bèl tou, hein. Men, depi w wè yon atis sou ekran la, paske fò w konnen se li k ap chante. Èske w konn moun sa a? Devan lasosyete, mwen vini konfese. Pou tout sa m te fè w pa t bon. Cheri, mwen regrèt franchman. Mete jenou atè. Kounye a m resi wè klè. T ap koute vye zanmi. Tomasik an evidans, hein. Jodi a m ap soufri. Tout atis k ap jwe la, se moun Tomasik, hein. Ki renmen w, ki vle. Yo di m se P Diddy Tomasik la, hein. Yo di m se P Diddy Tomasik, hein. Si w gen yon moun ki pa twonpe w, ki la k ap pwoteje. Se kenbe l fò, paske se lè l fin ale, ou pral wè s on gwo wòl li te jwe. Mwen di se lè l fin ale, ou pral wè jan li manke. Mizik pwodui pa de Woody Delpé, hein. Dèfwa se lè l fin ale, ou tonbe kriye, ou mande pou l padone. Tandiske n te ka fè on ti pale, pou n te fikse tout sa ki deranje. Mwen di jodi a cheri, mwen vin reyalize ke se ou k te nan enterè m, se ou k te pare. Mwen nou frèt, nou frèt anba cho a, hein. Mete ti kè yo. Men si w wè m ap souri, di w ke mwen geri. Anndan kè m ap di l pa fini. Baby, m ap di w sorry. Si w gen yon moun ki renmen w, ki vle viv avè w, yeah, yeah. Si w gen yon moun ki pa. chèche tande. Yeah, fò w ka fè kè l toujou kontan tande. Ebyen sa se Flip Mo, hein. M te gen pwojè sa depi kèlke, m te ka di 10 an de sa. Nou pa janm akeri, nou pa janm mete l deyò. Sa e pwosè te sipoze sou albòm nan. Atansyon. Woody Delpé. Lè nou di nou diferan, hein, nou pa nan djòlè, hein. We do it differently. Foto sa te sipoze sou albòm cover record sa m ta pral met deyò, hein. Malerezman nou kanpe sou pwojè a. Atansyon! Wendy, Wendy, welcome, welcome. Talent Spotlight. This is one of my songs. We've been doing it for a while. Atansyon. Koute vye zanmi. Ti Jeff, Don Ti Jeff, nèg Tomasik reprezante. Ay, leve l ale. Atansyon. Jodi a vin aprann. Fòk ou aprann jije. Avan ou kondane. Sou track sa n ap salye, n ap di yon big up to Woody Delpé, hein, ki pwodui track sa de la tête aux pieds. Atis serye, hein. Pa bliye Woody Delpé gen yon album deyò a nan moman sa la. Go get you a copy. Go get you a copy. Atansyon. Men si m ta di w jan m ap soufri, oh oh. Lè koute vye zanmi, mwen sou li. E ki jalou yo, nou tande? Men si m ta di w jan m pa ka viv, oh oh. Lè koute vye zanmi, m a leve men sou li, li leve l ale. Nan koute vye zanmi, fè jalouzi, al leve men sou moun. Èske w konprann? Ou pa sipoze ap leve men sou moun, mesye. Ou konprann? Bon flannè pa leve men sou moun. Èske w konprann? Ou pa sipoze fè bagay konsa. Moun nan pa timoun ou. But, èske w konprann? Bagay sa yo tèlman pase nan kilti nou, nan kominote nou. Èske w konprann? So, se sa k fè gen anpil atis ki toujou ap ekri sou pwojè, I mean, sou jan de topic sa yo. Once again, n ap di tout moun yon gran mèsi paske ou toujou la ansanm avèk nou. N ap kòmanse from the bottom. Rosa, Rosa Garcia, Rosa Garcia, moun Tomasik, bon bagay. Hey, how you doing? We really appreciate you for being here. Wendy, you know, she's a big fan. Ti Jeff, Don Ti Jeff, nèg Tomasik, serye. Aprè sa, tout rès moun yo la, se moun Tomasik, yo prèske. Non, Ayoud pa moun Tomasik, men se yon moun ki ap tande show a, ki se yon fanatik tou. Denise, moun Tomasik. Yon lè jis Sendomeng. Kerlange, toujou la. Deb, Deb, nou kontan ke w la. Jacob, e Joe Polino, ki se atis ki te prèske alonè show sa jodi a la. Pa bliye misye gen yon mizik ki rele Feblès ou, Feblès ou, k ap videyo klipe nan moman sa la, ki gen pou l soti avèk tout videyo klip li. Jodi a la, misye te ban m eksklizivite a, you know, I mean, eksklizivite. So, ou p ap jwenn mizik sa lòt kote, e ou p ap tande l lòt kote ke nan show Flip Mo a. E nou te vrèman apresye sa, misye te ban nou privilèj, èske w konprann, pou nou te one to the premier. Sa se te yon bèl bagay. So, paske misye se youn nan sipòtè show a tou, misye wè ke gen yon travay serye k ap fèt. E pou tout moun ki la, tout moun ki la, ki chita anba show la, ki anba show sa la toujou jiska prezan, se paske yo wè gen yon bagay pozitif. You know, there's a positive vibe going on right now. Flip Mo, I know we can do it. We can do it. It's just like a matter of time, you know. You know, so we gotta pay bills, so we gotta go to work and everything. We don't really have a schedule, but I'm sorry, but when we finally have a way to come out with a schedule, m panse lè sa, nou pral fè yon pakèt bagay. Èske w konprann? Jiska prezan gen moun ki di m, pa dekouraje, pa dekouraje avèk sa m ap fè a la. Li te mèt se yon grenn moun, de grenn moun, twa grenn moun k ap Mwen, m di m te mèt fè l pou kont mwen menm, èske w konprann? M te mèt moute live la, m poko jwenn moun ki gade, m konnen y ap gade l kanmenm. Èske w konprann? Nou pa oblije fache pou sa, nou p ap kanpe pou sa, èske w konprann? It's just, we just, you know, trying to build our fan base right now. So, de tout fason, nou apresye tout moun. Apresye tout moun, tout moun, tout moun nèt. One, same love, tout moun ki fè on pase, menm lè w pa ka rete, ou bay love la. Josma Williams, Josma, Josma, ansyen nèg pa m, nou te nan menm lekòl. Monchè, man, appreciate you for stopping by. Yo di m se nan afè politik w ap ye kounye a. Yo di m se nan afè politik ou ye kounye a, so it's all good. Konprann? So everybody, I mean, fò w jwenn yon kote pou distrè w. Èske w konprann? It's all good. Let's see, let's see. Thomasik represent, Grace, Rosa, Rosa. Ok. Kiyès ankò la, Bondye? Avan m ale, m al jwe kèk, oh, mezanmi, men kè yo, men kè yo. E kounye a fèt. Kounye a show a bèl. Show a bèl, li bèl, li bèl, li bèl. Èske w konprann? Avan ke nou fè anyen la ankò, ban m wè sa m ta fè la. Konbyen moun ki te renmen mizik sa m sot jwe a la, ki se mizik pa m? Èske m mèt rejwe l ankò? Hein? Èske m mèt rejwe mizik sa ki rele Kenbe l Fò? Èske w konprann? Patrice, welcome, welcome. Let me play this song again. So this is my track. Pa bliye, pa bliye, show, mizik sa ou kapab jwenn li sou YouTube TV. Pa bliye al abòne a YouTube TV tou. YouTube TV, se la m gen tout ti bagay ke m te fè depi nan yon epòk. Gen anpil content over YouTube TV. Al abòne avèk YouTube TV. Pa bliye, subscribe to Oswald Océan. Epi mwen frape ti klòch la. Lè m monte live pou l vin jwenn nou dirèkteman. Ankò yon fwa, ann tande Kenbe l Fò. Jan nou di mizik sa pwodui pa Widy LP. Epi l ap chante pa atis sa la. Atis sa w ap gade la sou ekran. Let's go. Alò, sa m renmen avèk show sa, pa gen nèg ki ka vin di m vòlè mizik yo, eh. Nobody can come here and complain about like copyrights, eh. This is our music. This is our own music, eh. That's what I like about this show tonight. We don't have to worry about like copyrights, eh. We're playing our own music. Let's go. Hey yo, listen. Fò pa fè l fache, tande. Yeah, yeah, yeah. Fò ka fè kè l toujou kontan, tande. Yeah, yeah. Antouka, ti mesye, fò nou gentleman, hein. Ba moun yo afeksyon, hein. Fè kè yo kontan. Se pa leve men sou yo, hein. Atansyon, pa tankou Flipmo. The gentleman, all time. Ay, ay, ay. Oh. Ici Woody Delpé, hein? Okiza. Mizik sa yo te ka fè anpil dega nan klèb, hein. Paske gen gouyad ladan, hein. E gouyad la y ap chache, hein. Men si m ta di w jan m ap soufri, oh, oh. Mwen te vye zanmi. Men si m ta di w. koute vye zanmi. Li leve l ale. Cheri se fòt mwen wi. I'm gonna let you know right now, huh? Queens Boulevard, Thomassique City, we're working really hard on the platinum album. We're all the stars, huh? All the stars that's been doing it. All the big artists from Thomassique, we all gonna be joining forces to put like a big record out. Be on the lookout for that one. Atansyon! Voltaire, Voltaire, afè pa m, zanmi pa m. Kote w ye, zanmi m? Ou efase sou map la, wi. Nou fè on lòt bagay. Vye zanmi. Li leve l ale. Sèl konsèy m te ka ba nou ti mesye, you know, be a gentleman, you know what I mean? Be a gentleman. You don't have to be like fighting with any women out there, you know. Man, just, si gen ti pale anpil, just vire do, man. Gen nèg ki toujou ap di m, wi, m se on lach, paske m pa tèlman nan renmen pale anpil, man, fè bri avèk medam yo. Se pa lach. I just be nice, you know. It's all good. De tout fason, n ap salye tout moun ki anba show a la. E ankò yon fwa, n ap prale byen rapid. Fils-Aimé Voltaire, e nou byen kontan w la. Patrice, Elder, Big Fan, Josma, Josma, afè pa m, afè pa m. Yo di m ou antre nèt, ou antre kò, tout kò nèt nan afè politik. E sa l ye, zanmi m, pa gen pwoblèm, ou konprann? You gotta do what you gotta do. Rosa, Rosa Gracia, Garcia, Rosa Garcia. Èske w konprann? E moun Thomassique nèt. Wendy, we appreciate you for being here. Nicolas, Ti Jeff, Don Ti Jeff, Ti Sony, Ti Sony, afè pa m, se konsa m rele l. Alò nou pa rele l Ti Sony non, jan nou wè l. Mwen se afè pa m depi lontan. Timoun ki leve nan pla men m, se Ti Sony, Ti Sony, men kè m wè l, misye vin tounen yon gwo bout gason. Nou kontan sa. N ap salye Ayoud ki toujou la avèk nou. Denise ki toujou la. E Kerlange, bon sa se yon fanatik malad e ou konprann de show sa. E Judenel Jacob ki se atis Joe Paulino. E Deb, Deb, nou kontan ke w la. Kiyès ankò mezanmi? Gen moun ki pral moute ankò, but nou pa tèlman rete twòp non la, nou gentan prèske, paske mwen menm show pa m yo se inèdtan m fè yo dire, m pa fè yo dire twòp. Se inèdtan m panse sifi pou ti tan ke w ban mwen. M pa oblije fè w ap ret la for 2, 3 zè de tan, non. Dayè se yon privilèj, èske w konprann, ou vin la ou ban nou 45, 35, 20 minit, li desann malè, imedyatman ou moute, ou gentan bay, ou gentan fè m santi ke ou apresye sa k ap fèt la, èske w konprann? Se sa fè nou pa vle fè show yo twò long, n ap fè yo at least yon inèdtan. E de tout fason, jan nou di a, se youn nan dènye, youn nan show ke nou te fè dènye fwa, kote nou te fè yon talent spotlight, se te kote ke nou te mete yon seri de atis an evidans ki t ap chante prèske tankou Reginald Cangé. E show sa a jwenn anpil love, gen anpil moun ki di m fò m kontinye avèk li. Èske w konprann? Nou pa pwomèt l ap vini chak jou, men yon lè konsa n ap just pale avè l. E paske lè n ap, pafwa nou travay, n ap panse, n ap panse kisa n ka fè, kisa n ka vini avè l kòm nouvo. Jan nou di a, se pa djòlè n ap fè, so we wanna do something different, you know what I mean? Nou pa vle fè, we don't wanna do the same thing every day and every day. So we try to change the menu, you know, every time ke nou vin la. So, petèt, m pa konnen si l pral mache konsa pou lòt moun, but mwen menm se konsa m vle fè l, èske w konprann, se show m li ye, mwen oblije fè l jan ke m renmen l. Ah, man. Te m jwe mizik sa avan m ale. Sa se zanmi m ki, bon, misye pa nèg Tomasik, men se yon moun ke m konnen trè trè byen, ki te leve prèske nan menm, ki te, alò, kouman yo di bagay sa an kreyòl? Vwazinaj mwen, Stanley Toussaint, ou mechan. N ap fèmen mizik, n ap fèmen show avèk mizik sa, ok? Atansyon! Depi li t ap grandi, li te konn gwo bouch li. Se te yon Stanley Toussaint pou moun ki konnen, hein. Misye te fè pati de Crazy, Nou Crazy. Se yon nèg ki t ap chante legliz, hein. Ki te vin kite apre sa, l al nan djaz. Eksperyans yo pa t tèlman bon. Kounye a l retounen legliz, hein. L ap priye, l ap chante pou Bondye. Oh, mesye. Alò, se mizik sa vin tonbe egzakteman sa n t ap di a la, kote ke ou pa ka fè mal avèk fi, èske w konprann? E mizik sa, just, si n tande l byen, misye ap pale de moun k ap abize timoun ki pa menm gen laj, èske w konprann? Se pa posib, se pa posib. Nèg yo, mesye men, valè moun ki gen deyò a, hein, valè moun ki gen deyò a, ou pa oblije al kenbe timoun ki pa gen laj pou ap al fòse fè yon seri de bagay, èske w konprann? Menm lè w soti w al sou twotwa a, èske w konprann? Menm lè w al sou twotwa a, èske w konprann? Bon, twotwa a gen tout kalite moun. Gade figi pou wè, gade pou wè, èske w wè moun sa, li prè pou sa k ap fèt la la. Èske w konprann? But, se yon bèl tèks. Te m lage l ankò. Timoun nan te tèlman anfòm, hein. Fò ta avèg pou pa ta wè sa. Men se pa pote boure, hein. Atansyon. Se yon mizik ki ekri pa Jude Jean, hein. Ou mechan. Se pa ti sè m li ye. Mwen di men danje, moun nan wè m live l ap rele m. Pa posib mesye. Men li te ka ti sè ou, pitit ou. Ou mechan. Nan, nan. Men li te ka, li te ka ti sè ou. Li pote kò l ba ou e ou pwofite mechan. Imajine w. Te gon ti sè ki nan plas li e l ap soufri. Li pa gen fanmi, li pa gen zanmi ki pou gide l, di l sa pou l fè. Imajine w te gon ti sè ki nan plas li e l ap soufri. Li pa gen fanmi, li pa gen zanmi ki pou gide l, di l sa pou l fè. Men li te ka pitit ou, li te ka ti sè ou, li pote kò l ba ou, epi pwofite l ou mechan. Li te ka pitit ou, li te ka ti sè ou, li pote kò l ba ou e ou pwofite, oh, oh. Papa. Se yon bèl tèks ki te ekri pa Jude Jean. Misye te bay a Stanley Toussaint la, fè gòl la avèk li. Depi li tou piti. Alò, n ap tou fini show avèk mizik sa. Se te yon bon ti fi, men l pa t gen bon fanmi. Ankò yon fwa, n ap di tout moun, tout eksperyans li fè, kontinye branche. Nan tèt li di kou fè. N ap di w mèsi pou love la tou, hein. Se pa t gen moun pou anpeche. Nenpòt kote l pase, fò w ta avèk pou pa ta gade l. Bèl fòm tankou mannken, je li byen plake e li malen. Selilè l a pòte de la men, li gen yon rega ki di w vyen, vyen. Fò w pa kite fizik li twonpe w, se yon timoun li ye. Pa kite fizik li twonpe w, hein. Yon timoun li ye, hein. Bèl ti jean byen plake. You going to jail if you do that, hein. I'm telling you right now, you're gonna go to jail for life. You gotta be careful. Jènjan alèkile, di ki mele, se pa ti sè m li ye. Men bagay yo bliye, tout sa w fè nan mal tounen sou. Yo ofri manmzèl lajan, ofri li kal pou y abize. E sa k pi di a, li pa. pa ka refize. Se lavi l ap chèche, oh, oh. Li pa pè janm fè sa, li pa gen laj pou sa. Li te ka pitit ou, ti sè ou, pote kò l ba ou, ou pran kite l ou mechan. Ou pa dwe janm fè sa, li pa gen laj pou sa. Li te ka pitit ou, li te ka ti sè ou, li pote kò l ba ou e ou pwofite mechan. Imajine w te gon ti sè ki nan plas li e l ap soufri. Li pa gen fanmi, li pa gon zanmi ki pou gide l di l sa pou l fè. Imajine w te gon ti sè ki nan plas li e l ap soufri. Li pa gen fanmi, li pa gon zanmi ki pou gide l di l sa pou l fè. Li pa dwe janm fè sa, li pa gen laj pou sa. Men li te ka ti sè ou, li te ka ti sè ou, li pote kò l ba ou, ou pwofite mechan. Ou pa dwe janm fè sa. Nou wè bagay sa yo rive souvan, hein, de part et d'autre, hein. Mesye, kontwole, kontwole kò nou, hein, kontwole tèt nou. If you don't wanna go to jail for the rest of your life. Atansyon. Papa la papa bella, yeah, yeah, yeah. Julie Augustin, welcome. Zanmi m, rive nan fen show a la. Afè pa m. Fò m al keyi kèk mango lakay ou, papa. Yo di mango yo mi. Fò m vin keyi kèk mango, hein. Li di w se plop, plop, men se ou ki bòs mwen, kèlkeswa sa w mande. Li di w se plop, plop. Se ou k ap jere mwen, kèlkeswa sa w mande. Li di w se plop, plop. Se ou Julien, sèvis. Yo di m bagay yo mi, papa. Tomat ap tonbe atè, mango ap tonbe atè. M ap vin a panye, m vin ranmase. Jènjan alèkile, mele, se pa ti sè m li ye. Men bagay yo bliye, tout sa w fè nan mal tounen. Ou pa dwe janm fè sa, ou pa gen laj pou sa. Ou pa dwe janm fè sa, ou pa gen laj. Alò, mezanmi, mezanmi, mwen oblije mete yon fen avèk emisyon an. E byen rapid, n ap di tout moun on gran mèsi, on gran mèsi ki t ap koute, e tout zanmi ki te la ansanm avèk nou. Nou p ap tounen nan lis ankò, tout moun yo konnen kiyès ou te. Julien zanmi m, ou rive an reta, but pa bliye, pa bliye, n ap vin keyi kèk mango. You tell me to hurry up. Gen anpil moun k ap vin ranmase. Antouka, se nou konn sa n ap pale a, nou p ap pale twòp pou tout moun tande. Anyway, ankò yon fwa, n ap prale byen rapid nan lis la, n ap di tout moun, tout moun ki t ap koute show a la, n ap di yo mèsi. E Junel Jacob, e Kerlange, se te yon gran plezi. Lindsay Antoine, afè pa m, e pa bliye sa nou pale la a. E Deb Marin, we will appreciate you for being here. G, let's see, let's see, let's see. Kerlange, yon lòt gwo fanatik show a. Denise, nou apresye w. Ayou Jean-Louis, Sony, afè pa m, Kerlange ankò, Kerlange li menm li pa janm pale avèk nou, fò nou di sa, se yon atis, I mean, se yon fanatik vrèman, vrèman, show sa. Wendy, appreciate you, you still there, and then we appreciate you for being here, so we gotta go. It's time to go. M konnen gen anpil moun k ap di m poko, poko ale, but I'm done, I'm done. Okay, so n ap kontinye avèk lis la. Wendy, we appreciate you for being here with us. So, let's see, Rosa, Rosa, moun Tomasik. Jan nou di jodi a te Tomasik alonè. Josma, afè pa m, Patrice, ansi Voltaire, Voltaire, afè pa m, Julien Augustin, yon lòt afè pa m ankò, yon gwo bòs ki nan vil la la. Se mwen menm se konsa n ap pale a la, èske w konprann? So, Julien, pa okipe w. M ap prese, m ap prese, m ap vini ak yon panye, paske yo di m gen bagay atè a, gen bagay y ap tonbe. Ou genlè, yo tonbe, ou pa menm ranmase yo menm. Ou kite yo atè a. Se pa vre? M ap kouri vin nan yon panye, m al pran de twa, oke? Ankò yon fwa, mezanmi, se te yon gran plezi. I love everybody, you know, so I really appreciate you for being here, you know, for taking that time to be with me for about an hour. So that means something. That means something. You see something positive coming throughout that, you know, that show, which is Flipmo Show, Gucci, the Gucci way. I mean, you know, nobody can do it better than I do it. And we do it differently. Ankò yon fwa, se te yon plezi. N ap bay randevou yon lòt lè ke nou poko konnen. Appreciate you. Thank you for watching. See ya.